Se avèk yon gran plezi n ap salye tout fanatik Ti Michel Info. E nou di nou bonjou ou bonswa, e sa pral depann de lè ke w ap gen chans gade videyo sa. Alò, nou toujou renmen fanatik nou yo e ki toujou ap sipòte platfòm sa, paske se gras a yo menm ki pèmèt ke platfòm nan toujou disponib sou rezo a, ki pèmèt ke nou toujou jwenn yon opòtinite pou nou toujou pote de videyo ba nou. Alò, jodi an la nou prezan sou kanal Rivyè Masak lan, kote ke nou toujou bay tan nou sou kanal la pou nou kapab montre moun atravè lezòd kòman kanal la ye e kisa ki gen a fèt sou kanal la. Kòm nou tout konnen l deja, e nou te konnen kote BSAP t ap fè yon travay espesyalman nan espas lan, kote ke li te toujou mete atansyon de tout zannimo ki te toujou lage nan espas lan, ki te ka toujou deranje tout pye flè ke dyaspora yo toujou voye plante sou kanal la. Alò, yo pran responsabilite yo pou yo pa janm kite bèt sikile nan espas lan. Alò, nou kapab wè espas la, kòman espas la gen anpil pye flè k ap leve ladan l. Nou ka toujou wè kòman espas la vrèman bèl e pa gen okenn bèt k ap deranje espas la. Sèl ti bèt volay ki nan espas lan senpman, men ti bèt volay yo se flè yo ye pou nou menm. Alò, nou ka toujou wè espas la kòman li rete, li trankil, li soum. Alò, nou ka toujou wè gen anpil sak nan espas lan ki tou blan. Alò, sak sa yo se plantasyon ke nou plante nan espas lan. Alò, nou oblije mete sak la kòm an sekirize plantasyon an. Alò, jodi a la nou konnen se devwa pa m tout kote m pase pou m kapab mete kamera pou m toujou ban nou de bèl imaj. Menm fason an tou, nou toujou remèsye tout moun paske yo toujou sipòte nou nan fason pa yo. Se lòske ou abòne, ou pataje travay la, plis moun wè l, epi tou ou abòne tou, se sa pèmèt ke nou jwenn ankourajman pou nou toujou pote de videyo pou ou. Alò, nou te konnen ke te gen yon travay ki te fèt akote BSAP lan. M pral ban nou yon ti zoom pou nou kapab wè l. Apre sa, m pral tou pre l pou nou kapab wè l. Nou ka toujou wè la, kote ki make KPK. Bon, m wè yo te pentire l yon koulè. Bon, maten an la, m wè y ap pentire l yon lòt koulè ankò. Alò, nou pral mete kamera sou kote y ap pentire yon lòt fason an. Lè sa, nou pral wè ki travay k ap fèt la. Lè sa, ou menm w ap kite yon kòmantè, w a di m kisa ke ou panse. Pa bliye w sou platfòm pa w la ki se Ti Michel Info. Pa bliye pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Se yon fason pou nou toujou ankouraje nou nan travay k ap fèt la. Si w renmen travay la, pataje l pou plis moun kapab wè l. Nou sou kanal Rivyè Masak la. Nou pral pran yon ti poz pandan nou menm nou pral ansenye w kòman travay la te ye. Yè, yo te ba KPK yon koulè, men kounye a nou wè y ap bay yon lòt koulè ankò. Alò, nou pa konn vrè rezon an. Nou pa konn si se moun ki te voye fè l la, ki te voye penti pou te fè l la, si se li menm ki pa renmen penti a, ki pèmèt ke y ap retire penti a ladan l, ou di mwens èske se BSAP ki pa asèpte penti sa, yo vle penti ki gen rapò a baz BSAP lan, ki pèmèt sa. Alò nou pral konnen, paske nou pral mete kamera sou sa k ap fèt la, epi lè sa nou menm nou pral plis konnen ki rezon k fè ke yo chanje penti a. Èske se manman santi bon nou yo, papa santi bon nou yo ki toujou ap sipòte espas la ki pèmèt ke yo chanje koulè a? Alò nou pa konnen. Nou pa konnen. Alò nou pral fè ti mache ansanm avèk ou pou nou kapab montre w kòman y ap mete yon lòt penti nan espas la. Alò, m ap fè ti mache ansanm avèk ou pou nou kapab montre w kanal la avan menm nou rive kote y ap pentire imaj KPK nan lòt penti. M ap fè ti mache ansanm avèk ou pou nou kapab montre w kanal la, vizaj kanal la maten an. Chaotic and the beat. Bonjou atis la, kòman sa ye? Nou wè ap fè yon gwo travay espesyalman e nou salye w pou kouraj ou, pou opòtinite w. Nou pa konn avèk ki santiman ki wap fè gwosè travay sa sou kanal la, paske nou wè se ou menm ki dizay ti plas la, ou ba nou yon bèl koulè e anpil manman santi bon yo renmen koulè a. Alò nou wè yè te gen yon koulè nan imaj KPK sa, jodi a la ankò nou wè yon lòt koulè. Èske ou ka di nou ki rezon ki koz sa? Bonjou a ou menm tou. Non, tou senpleman mwen menm m te gen fòmann ki te ban m maki sa pa rapò a jan yo te wè li te pentire yè, li te ban m maki, m te kòmanse trase logo KPK, jan yo te, ou konprann? E kote ki make KPK, epi kote kanal la pase anba KPK, m te kòmanse trase. Yon kòmandan? Kòmandan vini di m ke pa fè konsa kanpe, lè m di mwen se ban m yo ban m fè l. Sa ban m fè a, se li m gen pou m fè, misye di m pa renmen bagay konsa, e men kòman m dwe fè. E misye ban m kòb pou m achte penti, pou m tire vè doliv, epi m jere sa yo. An kakaj a fo, koulè inifòm nan. Sa vle di kòmandan an vle se menm imaj Bsap la, se menm li ki pou sou KPK? Se sa li fè m konprann, se sa li di m. Make libète ou lanmò anba sa la, ou konprann. Nan espas sa la, ap make libète ou lanmò. Men ou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa kòmandan di w lan, defèt ke ou te gentan fin pentire yon lòt koulè, ou vin repentire ankò? Non, e pa mwen ki te pentire, non. Li te ban m fè la, li te pentire, men toujou lè m te kòmanse travay, ou konprann, m te kòmanse travay, kòmandan di m, si li di m pa gen dwa dezobeyi, si li di m pa fè konsa, m voye chache moun ki te ban m fè la. Epi moun nan vini, epi. La vin sòti ke ou vin travay, ou vin fè kòve la, ou vin fè kòve paske ou te gentan kòmanse travay yè, men kounye a yon lòt travay. Ou te kòmanse trase. Ok. Wi, paske sa se travay pa w, sa vle di ke lè moun ba w fè yon travay pou li, sa vle di menm lè se ta moun nan di li pa renmen travay la, sa vle di ke ou oblije fè l yon lòt fason ke li vle l la. Wi, nou felisite w pou sa. Alò, Mwen konnen gen moun ki ta renmen gen kontak ou tou, pa rapò a travay ke w ap fè a tou. Ou pa gen telefòn? Mwen gen telefòn, wi, nimewo telefòn mwen se 35 43 83 22. 35 43 83 22, sa se nimewo pa m mwen itilize. Ok. Lè w bezwen m, pa bezwen m al fè travay pou ou, kèlkeswa tout. Ya, ou pentire kay tou, tout bagay nèt? Wi, m pentire, m fè so, ou konprann? Ah, ou fè so tou? Wi, m fè so. M bezwen so. Sa vle di ou se yon moun ki gen anpil bagay nan tèt ou la. Chaje gen anpil nan nou pa prèske, paske nou pa fè bagay. Paske alepòk m te lekòl, m te an uityèm. Lise a, m te konn fè sandal, ou konprann? Ou konn fè sandal tou? M te konn fè sandal, sa sandal sa yo, m achte. M te konn peye lekòl mwen, epi m achte ranplasman, tout sa, ou konprann? Ok. Men tankou ti travay sa w ap fè a tou, èske ou pote fwi ladan l? Èske ou rantre yon bon ti mwayen ladan l nan travay ke w ap fè a? Pa tèlman, paske ou konnen, pou nèg ta pote fwi rapid, e fòk ou menm ou ta gen kontra, pa egzanp, tankou ou gen kontra avèk bòlèt, ou gen kontra avèk yon seri lòt enstitisyon. Ok. Men ou menm lè se rele rele ou fè, ou pa fè ti bagay konsa. Dèfwa 2 mwa, 4 mwa ka pase, se pa entèlijan, ou konprann? Konsa, ou pa nan konplèks, san konplèks ou fè tout sa ou gen pou fè. Ok. Pa egzanp, gen frè m ki mason, lè m cha pral, ala sa maten mwen travay, ou konprann? Ah, sa vle di ou pa jwenn travay sa kòmsi chak jou, Non, pa travay konsa. Defwa ou ka fin fè ti travay sa la, ou pase anviwon 15 jou, ou pa janm, hein? Ah, plis ke 2 mwa menm. Lè sa se pou mete gran may deyò. Mete kò deyò. Gran may deyò, paske mwen m fè tout, paske mwen m ka wè m la, konsa. Epi mwen la, ou wè m mete penso penti a la. Epi m al nan dwàn, m al nan pon an, m touye pèpè m, ou konprann? Ah, ou fè komès tou? M touye pèpè, epi m ale vann nan zòn andeyò, nan plenn nan. M ale vann pwodwi gou, m ale vann latas, m vann. Tout sa, paske ou pa ka rete chita, paske depi e ou pa fè konsa, gade w ap gade wè tout moun ap avanse. Paske se pa nan sòl yon moun rantre jisteman an Ayiti pou. Ou konprann, se pa yon gran biznis, se pa nan sòl ou rantre, ou konprann. Ok, ok. Men m te kontan fè ti pale ansanm avèk ou jodi a. Se te yon bèl plezi pou nou te ansanm avèk ou. Ok, mèsi. Alò, nou ka toujou wè, zanmi entènòt, kòman travay la ye. Nou te wè, yè te gen yon lòt penti. Jodi a la kan nou wè yon lòt penti ke yo mete. Zanmi entènòt, jan nou sot gade l la, jan nou sot wè a tou, alò, se konsa sa ye. E te gen yon lòt penti ki te ladann, yo chwazi chanje penti a. Alò, wa di m, wa kite yon kòmantè, epi wa di m kisa ke ou panse. Èske nou renmen koulè a, ou di m èske nou pa renmen l. Mèsi, se la menm nou mete fen nan videyo nou pou jodi a. N ap rejwenn nou ankò nan lòt videyo si Bondye prete nou lavi. Babay tout moun. Ti Michel Info renmen nou anpil. Si n ap bwè, pa kondi. Si n ap kondi, pa bwè. M renmen nou anpil. Love you pou nou. Anpil love pou nou.